jwenn. Pitit pa m! Frèt, sa k ap fèt? Se ou frèt, pa vre? Sa w fè la? Teknoloji, teknoloji. Donk ou poze w sou entènèt la la? Monchè, ou konnen m vrèman apresye sa. Lè m te nan laj ou, ou se yon piti vrèman enteresan. Paske lè m te, ou pi eklere pase m. Paske lè m te nan laj ou, m pa t ko konn sa k rele telefòn. Jan de smartphone sa yo, ou k ap gade ti tèt granmoun nan la a. Men m kòmanse granmoun. Donk, lè m te nan laj ou, sè ke m pa t konn wè, m pa t te abitye avèk kesyon de smartphone, sa n ap pran, entèlijans ke w genyen sou teknoloji a, m pa t ko genyen l. E m apresye sa. M renmen lè n ap fè bon bagay. 10 segonn. E temwen. Oh, m panse te YouTube. Dakò. M trè kontan sa. Paske se pa sèlman sou YouTube pou nou rete, oubyen sou WhatsApp pou n ap dyaloge avèk lòt moun, pran plezi de sa. Men, fòk nou kapab regle lòt bagay tou ki enpòtan. Ok? M apresye sa. Donk, de tout fason, kontinye fè sa. Mwen menm tou, m gen pou m pati la. M prale Japon, m pral etidye tou sou teknoloji a la. M pral wè si ke m kapab al etidye e pou m avanse plis tou. M se yon enjenyè enfòmatik. Men m bezwen plis, m bezwen pi bon nan teknoloji a. Kenbe la, pitit gason. M ankouraje w. Mwen menm mwen gen pitit mwen nan Maysong. Ou gen pitit ou Maysong? M ta renmen Maysong bon menm jan avèk ou. Ti pam, bon frè pam. Bon frè, sa k gen? Ah monchè, just poze w la. Poze w la. Monchè, bon frè, e ou anfòm? Anfòm. Kijan aktivite nou ye? Tout bagay byen. Men m te vrèman gen bezwen w. Men m te wè w talè, m te wè w ansanm avèk mesye zanmi w yo menm. Ya, ou konnen nou toujou ansanm. M te wè w avèk mesye yo, sa koz ke menm m pa t oblije rele w menm depi. Wi, egzakteman, men sa se Fred, m ap prezante w Fred, zanmi pa m. Ah, misye te patnè w li ye? Misye ti zanmi m menm. Souvan m wè misye avèk Android li poze l menm. Misye gade, misye bon nan bagay entènèt nan tout bagay teknoloji, se bagay sa k ap aktyalite. Ou konnen li menm k ap pale kounye a. Monchè, sa w konnen k pase la? Antretan m te vrèman gen bezwen w, men nou t ap pa dakò. Men sa n ap fè, n ap pale oubyen n ap. N ap kontinye pale, men m chita la. Sa w konnen k pase, ti zanmi m? Mwen gen pou m pati la, men mwen gen yon bout etid pou m ale Japon. M gen bout etid pou m antre Japon la. Men, a bout etid ke men m al Japon, ou konnen ke men m te pèdi djòb mwen, m pa nan anyen vrèman. Men mwen, si m antre Japon, l ap ede m pi, e paske m kapab avanse plis avèk teknoloji a. Ah, frè m, m p ap ba w manti, fò w pa bliye m non. Ou konnen, m pa ka bliye w. Men kounye a, ou gen yon bagay pou ede m. Pou ede m konvenk Nerline. Paske poutèt Mayson, Nerline pral vle di m ba l Mayson, m p ap ka ba l Mayson. E, men m pa pale de Mayson, m vle pale de Jameson tou, son sèl. Wi. Kounye a, m p ap kapab ba li Jameson. Non sèlman ke m p ap ka ba li Jameson, m gentan gen lòt pwoblèm ke m genyen tou. M p ap ka kite Sonsonn nan men m, m p ap dakò, e m pa vle pitit nou al leve ansanm avèk li. E li menm li pa vle pou m al avè l. Men frè pa gen pwoblèm, Nerline sè m li ye, m ka jere sa, m ka ede w jere sa. Monchè, sa nan men w frero, sa nan men w. Ou konn Nerline sè m li ye, epi ou menm e bòfrè m ou ye, e m konnen depi w pase ou p ap kite m atè. Pa gen pwoblèm monchè. M ap jere sa pou ou. Bon m di w, men sa k pase. M pral kot Nerline nan la pou m al pale avèk li sou dosye sa a. Men avan, bon m al lakay la. M pral lakay la, epi lè m soti lakay la, m pral lakay la. Epi lè m fini, m ap tou ale kote, m pral antre lakay la, kou m fini m ap tou al kote Nerline nan. E pa gen pwoblèm frè m, mwen pandan se tan ou pral lakay ou a, mwen m ap rete al kot Nerline nan. Ah, pa demoutre l sou wè m non papa. Non, pa gen bagay sa ditou. Bon, ou konn kiyès nou ye frè. Pa gen pwoblèm. Ou konn kiyès nou ye frè. Pa gen pwoblèm. Nan toulèka, pa gen pwoblèm frè. Epi dakò, piti, bon m di w, ou ret la piti. Ebyen ok piti. Gade fòk ou pa gen twòp nan lari a non, epi fòk ou ale al wè Sonsonn lakay la wi tande. Dakò zanmi m, anfòm piti. Wi, se ki? Pòt la ouvri. Frè, ou pa chita, kòman ou ye la? E mwen menm wi sè. E kòman tout bagay ye sè? Ah, ou konnen, nou tout nou anfòm wi sè. E ou menm, kijan bagay yo ye? Mwen la, m poze, ou konnen. Ah, ou konnen nou poze nou. Ah, ou konnen m sou toujou menm dosye bagay kay sa m vini wi sè. Kòman? Moun yo pa janm vle ba nou kòb la non. Yo pa peye? Moun yo pa vle ban m kòb la. E ou konnen nou pa ka fonksyone san kòb la. E manmi pati, manmi pa gen kòb pou l voye ba nou. Se kay la pou nou ta debloke. Tèt chaje. Mwen menm desizyon m pran se mete moun yo deyò. Ou menm ki desizyon ou te ka pran? Non monchè, m pa ka fè bagay la monchè, paske nan lavi ou pa konn kote ou ka rive demen. Jodi a e nou k genyen pou nou wè, epi demen si Dye vle ou pa konnen kisa k ka pase. Nou pa ka mete yo deyò. M konprann sa w di a, se nou a konnen se sou kay la pou n viv. A di nou pa gen kenn lòt espwa ankò, si ke moun yo pa vle nou la, nou prèske pa gen anyen a viv ankò. Sa w di a se vre, men antoulèka, sa m ap fè, se lesansyèl, m ap rive kote yo, m ap fè yon pale ansanm avè yo, epi m wè sa y ap di. Men m pa gen pwoblèm, se si w di m sa. M ap tande w, apa ou pral kote yo pou wè. M ap rive kote yo. Apre sa w va di nou kijan mesye a ye. An palan de. Jamesley. Ah, de ki Jamesley w ap pale? Ah, sè, ou konnen Jamesley, mwen menm e Jamesley, m pa ka site non Jamesley nan kay la. Ou konnen mwen menm e Jamesley m te toujou di w ke m renmen avè l pou fè tout vi m. Jamesley ou renmen? Mwen menm aprè bagay ki te fin pase m a Jamesley la m pa. Sè ban m di w, ti bagay ki pase m a Jamesley sa e ti jwèt li ye. Sa vle di ke ou ka antann ou, ou ka antann ou, paske Jamesley se mari w li ye. Kòman l mari m nan? Ou ka antann ou ansanm avè l. Mari m? Wi, antoulèka mwen m p ap ba w manti sè, mwen menm, Jamesley wi. Antoulèka, bagay Jamesley sa, pa vin chaje tèt mwen avè l, paske mwen menm, m p ap rekòmanse ak pil bagay Jamesley fè nou nan lavi. Sa pa rekòmanse, sè, sa pa rekòmanse. Sa vle di yon moun kote gen lavi w, ou kite l kounye a ou pa konn sa w pral jwenn, sa w pral jwenn nan ka pi mal ke sa w te genyen an. Vrèman? Ya. Sa ka rive, men antoulèka mwen menm, pa pale m de afè Jamesley. Antoulèka mwen menm, Jamesley. Anben antoulèka frè m, e Jamesley nan sè, pa mwen, pandan m la, m pral fè yon ti kouche lakay ou a la, wi. Enben ale non frè m. Kay pou ou, nou pa gen pwoblèm. Anben oke sè. Dakò. Se ki? Oh, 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 Nerline! Kòman w ye? Sa k pase? Kòman mesye a ye l anfòm? Ah wi. Li la? Depi mesye ap pale, mesye sa pa la. Ou konnen ke m ap vin lakay ou, donk yon lòt jan. E bay wi, m konnen ke ou gen, se vre ke ou kòman sa ye, men m konnen ou gen. Ou gen kisa? M konnen ou gen mari. Fò m respekte misye? Hein, di m non sa k pase, kòman w ye menm? Nerline pale avè m. Nerline, si w wè m vin lakay ou, se ke m gen bagay serye pou ke nou pale, Nerline. Ke m gen bagay serye pou n pale, Nerline. E m konnen ke ou menm ansanm avèk mwen, nou pa gen bèl lè, vrèman. Byen ke m pa wè rezon an, paske m pa fè w anyen. M pa fè w anyen. Nou gen yon istwa ki pase antre nou. Wi, men nou gen yon istwa ki pase antre nou, se yon istwa istwa depi lè ke m te timoun yo ye. Gad gwosè pitit mwen jodi a. Gade, gade, gade gwosè pitit mwen kounye a. Donk, ou pa kapab, ou pa ka jiska nos jours pou w toujou gen pou w avè m. E, tande. Antouka, w ap plede pale, pale. De kisa w vle pale menm? Waw. Men kisa ke l ye. M gen yon trè bòn nouvèl pou w, Nerline. E m konnen w ap renmen sa. Kisa m pral renmen? W ap renmen l, ou pa ka pa renmen l. Sa w di k pase? Antretan, m pa vle mesye a vin jwenn mwen la a non, pou l pale avèk mwen. M pa wè poukisa w fè tout literati sa. Si w ap di yon bagay, jis di l ou fini. Dakò. Nerline, pa konsa, fòk ou pa konsa avèk mwen, pa bliye nou gon timoun ansanm, timoun nan ki bezwen chalè kò manman l ak papa l, E sa k moddepas la? E sa w t ap di? Mesye, ou pa kab rache m konsa nan sans sa a. Tande sa ke m di w, se pou ou m vin la. Men ou pa jis ap fè yon pakèt literati. Si w gon bagay w ap di, annik di l ou fini. Nerline, m ap pati. E sa w t ap di a? M ap pati, mwen jwenn, m jwenn yon bous detid pou m al etidye Japon. Epi tou, m pa wè pou ki rezon w vin di m sa la. W ap pati, jis pati ou fini, poukisa w oblije vin di m sa? Men m panse ke sa m vle pale a li enpòtan pou nou, sitou pou pitit nou. Paske pitit la, m te pa, alò, m panse menm pou m te ka pale de Jameson. Mwen jwenn yon bous detid pou ke m ka al Japon pou m al etidye, paske w konnen ke m pèdi, te pèdi djòb mwen. M konstate ke m se yon enjenyè an enfòmatik vrèman, men m konstate ke parapò avèk teknoloji a, si m al yon kote, m nan yon lekòl, daprè konsèy yon zanmi, si m ta ale nan yon lekòl kote m kapab pli avanse tou nan teknoloji an, m wè plis bagay ke m kapab fè. Sa se youn nan rezon ki pèmèt ke mwen menm mwen di fòk mwen kapab vin la a, pou m kapab pwofite pale ansanm avèk ou. Mwen m pa vle sa w vin di m sa non. W ap pati jis ban m pitit mwen w fini epi dja. Non cheri, m pap ka ba ou l. M pap ka ba ou l. Paske m pa bezwen pitit mwen al viv ansanm avèk bopè. Mwen menm tou m pa bezwen l al viv ak bèlmè. Li vle se m renmen sa, ou vrèman entèlijan. Li pral, l ap ret ansanm avèk manmi, papi, avèk yo, l ap ret lakay la. Se senp. Antoulèka, mwen sof ke sa m ka di w, w ap pati, ban m pitit mwen. Non, cheri, tande, l ap rete lòt bò a. L ap rete lòt bò a ansanm avèk moun lòt bò a. Men kisa k pase? Mwen te jis vle, m pase la se pou m te kapab menm pale w de sa. Paske nou gen yon reyinyon ke m ta vle fè menm. E n ap fè avèk moun yo lakay la, m ap tann ou tou pou afè reyinyon. Apre sa, bon m di w, kote. Ki reyinyon sa? M pa nan reyinyon. Cheri, fòk ou ale, fòk ou ale, fòk ou ale. Pitit la p ap ka vin nan men bopè, m pa aksepte l. Ok. Mari w la nan kay la, m tande vrèman w te di talè a nan telefòn, m t ap pale w di m ke ou mannik la nèg la gentan kite kay deja, Ah, sa vle di w te deyò a t ap tande m? Non, se pa t lè w t ap pale a, se nan telefòn nan avan. Lè w t ap pale, byen ke m pa konn ak ki moun ke w t ap pale, men mwen tande son an, ou konnen m pa t konnen. Dakò cheri, pa enpòtan. Bon m di w, men sa k pase. E alò, antretan, kote bòfrè m? M pa janm wè l. M pa wè l non. M byen si li te vin la talè la, li fè yon ti kouche. Ah, epi w pa wè l? M konprann ou, Nèlin. M konprann ou, Nèlin. Nèlin, fòk ou aksepte avè m afè Men kisa m pral aksepte avè w la? Frero, misye toujou menm jan an menm, toujou menm jan, toujou avèk mizik, ti bagay nan zòrèy li, mizik, souvan. Chita bò isi pito pou ka wè w pito. Mezanmi gad jan de moun sanble. Ah, m byen kontan w vin wè sè a, m byen kontan. M byen kontan wi. Moun yo sanble, moun yo sanble. Ah, m tande w ap fè yon bagay la, m tande w ap pale yon bagay sè a, monchè, l enpòtan wi la. Ase m konnen lè ou pati ou p ap kite m. Frero. E kisa w tande l ap pale ki enpòtan an? Pou li ou p ap janm chanje, gad yon moun. Bon se yon bagay, se yon fè nòmal si frè a pati. E frè m li ye, bò la avè w, e mari w li ye, si l ap pati. Antoulèka sè m, m p ap ba w manti, men James li te toujou di w. Sa w konnen k pase? M ap di w frè. Pwoblèm ki genyen freo se ke Nerline toujou gen menm pwoblèm avè m nan pou ti istwa adolesan. Nou te timoun vrèman gen bagay ki te pase antre nou ke nou pa t vrèman te gen matirite pou sa. Men m panse ke koulye a li fon lòt lè. Nou gen plis matirite kounye a la. Nou gen matirite kounye a. Donk m panse ke li pa, nou pa nan moman pou ke n ap panse avèk sa k te pase deja nan tan lontan. Paske kounye a nou ka pran desten nou. Li lè pou ke nou pran desten nou an men. Donk nou gen yon pitit, m panse ke jodi a nou rezon fèt men pèmèt ke m vin la. Rezon an se paske m pral pati m jwenn yon bouz detid vrèman, m pral etidye Japon. Paske m te bezwen yon lekòl teknoloji ki pi avanse pou m ale, men yo di m se Japon, m jwenn yon inivèsite, m prale. Si toutfwa ke m vle ale, fòk nou kapab wè nou pa ka kite Jameson konsa. Fòk Jameson, e m p ap ka remèt e Jameson, menm jan li menm li pa vle Jameson, li ta kapab rete si m ta voye. Men jiska nos jours m pa gen pyès lòt fi. Se ke pwoblèm nan Jameson ap ret lakay la, ansanm avèk yon moun yo, donk se sa. De tout fason frè, m p ap ka rete paske m wè lè a vrèman ap mache sou mwen la, m gen bagay m ta regle. Nerline, m ap tann ou fwa nan reyinyon an. Mwen di w sa deja wi frè, ou pa vle tande. Mwen di w non m pa prale. Fòk ou ale, fòk ou ale, fòk ou ale. Frè antoulèka, kòm lè a rive sou mwen tande, m ap jere dosye sa. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou, m espere nan sa. M ap jere dosye a. Ou konnen bagay yo ti jan dwòl nan lari a la, sa yo rele kach ne a, ou pa ka pa met bagay sa. A men ou oblije mete l paske maladi a la. Fò m mete l, m pa ka pran lari a pou sa. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, ok sè. M jete m la freo. Freo, anfòm. Pa gen pwoblèm non. M kore pou m kore ba w bizou pa fè menm kore pa fè. Nerline fò w chanje Nerline ok Nerline fòk ou chanje m ale m ap tann ou wi Nerline dakò pa gen pwoblèm. Sè m pa dakò m pa dakò sa w fè a non. Kisa m fè a? M pa dakò sa w fè a non m p ap pèdi vwayaj la non. E ou pap janm kite ti sousou kay. E pa ti sousou, e pa ti sousou sè, nou pa ka pèdi l, nou pa ka pèdi l. Kisa nou pap pèdi an? Vwayaje wi, James ap vwayaje la. E ki mele m a vwayaje? Lè li vwayaje la ou pa konnen l ka voye pran m? Li ka voye pran w. Ton ti sousou ou menm. E pa ti sousou sè, fò n ka jere sa. Nou pa ka kite l, nou pa ka kite l sè, nou pa ka kite l. Sa vle di gen de bagay ou pa ka kite ale. De bagay ou pa ka kite ale. Ou pa manyen non sa w ap di m nan ok. Sè ou oblije aksepte. Ou oblije dakò. Gon reyinyon, ou oblije al nan reyinyon an, tande sa ou pral di pase nou pa ka kite la, nou pa ka kite chans sa ale. Nou oblije pran l. Ki chans nou pap kite ale? Jamesley, Jamesley sè. Antouka, kòm nou di m sa, m pral tande reyinyon an, m pral tande sa y ap di. A ben, m byen kontan ou pral tande l, sè paske gen de bagay ou pa, gen de okazyon nou pa ka kite ale. Anben oke sè. Anben oke, m panse n ap pale. Anben oke. Johnson? Mèsi, papa. E, m pale w, Son. E, sa w t ap fè la, Sonson? Mwen ta la, m ap chache kèk ti bagay. Ok. Dakò. Sonson, m te vle fè ti pale ansanm avè w. Ou konnen ke papa w renmen w anpil, pa vre? M konn sa, papa. Dakò. Men sa k pase. Oh, m ka fè ti bagay la. Sa w fè konsa? Kraze, tèt chaje. Ou vrèman entèlijan ou menm ti gason sa. E, Sonson, mwen vle pale yon pawòl avè w. Byen ke m poko pale l avèk granmoun yo, m pral pale avèk ou. Men kisa ke m te vle di w, Sonson. E, ou konnen ke m p ap travay. E timoun ou ye, gen bagay ke w pa konnen vrèman. Men koulye a la, m santi fòk mwen ta kapab sòti pou m al plis etidye, paske parapò avèk teknoloji a, gen anpil bagay ke n kapab fè. Ilèvrè ke m se yon enjenyè an enfòmatik, men mwen konstate ke si m ta jwenn yon lekòl teknolojik pli avanse, gen plis bagay ke m ka fè toujou. Donk koulye a pa egzanp, ou menm m gade jan w entèlijan parapò avèk lekòl ou, epi dayè m mete w nan gran lekòl vrèman, tou sa vle di w e ou entèlijan a teknoloji. Men mwen menm, non sèlman, alò lè ke m te nan laj ou, m pa t gen chans pou m te aprann sa yo. Donk koulye a mwen menm fò m kontinye pou m kapab rive avanse plis. Donk m ap sòti, ou konnen biznis mwen ke m genyen e se toujou atravè rezo yo, men mwen gen plis bagay ke m ka fè. Donk m ap pati, mwen jwenn yon bous detid, m ap pati m gen pou m ale Japon. M pral etidye. Men ak kiyès w ap kite m, papa? Non, m ap kite w la. W ap la nan kay la ansanm avèk manmi, papi. W ap ansanm avèk yo nan kay la la. Ok? W ap ansanm avèk yo nan kay la, m ap kite w avèk yo. E manmi w ap gen pou l vin la tou nan yon reyinyon pou menm dosye sa a, dakò? Men m pa ba ou zanmi. Ou gen yon sèl ti zanmi ki se sèl Fred ki ka vizite w la. Ok. Sa, apre Fred, zanmi w se tablèt ou, konpitè w, telefòn. Se sèl sa kòm zanmi m ba w. E m pa dakò pou w ap pran tan nan telefòn nan ap plede pale avèk moun sou WhatsApp. E WhatsApp ou a sou telefòn ou an m pral dezenstale l. Ok, w ap sèlman itilize, menm Facebook ou pa bezwen itilize. Sèl YouTube, YouTube timoun, YouTube Kids, ke w kapab itilize, ansanm avèk Google, travay w ap fè, ou mèt degaje sou sa. Dakò? Pa gen pwoblèm. Ebyen, e ou mèt antre nan chanm ou, paske m bezwen manmi, m pral pale ansanm avèk manmi, papi m la. Dakò. Pa fè yo pale non. Non. Ok. E, manmi! Mon fils. Waw, manmi m vrèman bezwen w la pou mwen si m te kapab fè ti pale ansanm avè w. Vin a, kote papi? Li deyò a. Ah ok, vin ansanm a papi pou mwen silvouplè, m bezwen w. Ok, m ap vini. Dakò, m ap tann. Manmi! Manmi! Wi. Gade, lè papi vini pou di m tande. Men l ap vini. Ah ok, dakò. Hey! Hey! Yeye! Jensley! Manmi! Papa w vini. Ah, ok, dakò. M ap vini. Papi, papi! Eh, gason mwen. Kòman sa ye menm? M te bezwen w, m te fè ti pale avè w. Ok, pitit mwen. Kòman sa ye menm? Anfòm? Granmoun nan la. Ok, ok. E, men kisa ke l ye? Mwen t ap pale ansanm avèk Nerline de yon dosye. Sa m t ap pale ansanm avèk Nerline nan, m panse ke se pa paske m pa ba nou valè ki koz ke m pale a Nerline avan. Rezon ki koz ke m pale avèk Nerline avan, se paske m vle ke Nerline te gen, fò m te ka, fò m te jwenn mo pa l pou m te ka vin di nou kisa m pral fè. Men kisa k pase. E, manmi byen move, kilè papi, manmi fache? Oh, wi, papi, manmi, ou menm ak papi, kiyès ki vle lòt fache? Paske mwen, nou toujou nan diskisyon. Eh, gason, eh, ou konnen kòman se granmoun. Papi, papi, pa pase chapo pou mwen. Pase lòt chapo pou mwen. Men sa, gason mwen. Dakò. Ok. E men kisa ke l ye. M gon bagay ke m ap eseye, m gon bagay m ap wè pou m ta fè la nan pwent de moman la. M gen pou ke m ta pati. Mwen jwenn yon bous detid pou ke mwen al etidye Japon. Ok? M jwenn yon bous detid pou m ka al etidye Japon. Mwen vle pwofite espas sa a pou ke m kapab al etidye. Koz. Koz. Pou m di w, m kontwole ke gen anpil bagay ke m anvi fè. M t ap pale ansanm avèk Merline. M t al kote li. Se pa tankou pou m di ke se respè ke m pa gen pou li. Non, men m te chwazi al wè kòman m te ka konvoke li avan. Paske m konnen gen bagay ke nou menm, ke nou renmen m anpil, m konnen gen bagay ke nou p ap aksepte. Mwen jwenn yon bous detid pou m al etidye Japon. M konnen ke m pèdi, se vre ke nou t ap viv andeyò, menm lè m konnen w renmen andeyò vrèman, men mwen menm m pa vle ke nou fè tout tan nou rete andeyò. Donk mwen kòmanse prepare m la, mwen, jan m fè nou vini la, lavil la la, men mwen menm m pral etidye, paske m pa ka rete m p ap travay, paske nou bezwen pou nou gen plis mwayen nan men nou, nou pa ka rete tout tan e tankou jan nou te konn fè l nan tan lontan nou t ap evolye yo, men avèk evolisyon tan an, m panse gen lòt bagay ke m kapab fè. Mwen menm m chwazi wè si m pati, pou ke, paske pa gen pyès nan pitit nou yo la, se sèl mwen menm ki la kounye a la. Se mwen sèl ki la. Donk kounye a, mwen fòk mwen, e m pèdi travay, m p ap travay. Donk m ap pati, m pral Japon, m pral etidye pou m wè kòman m kapab avanse avèk teknoloji an. Ok, se sa m pral fè. Se yon bous detid mwen jwenn, m ap wè si m ta kapab ale. Donk m ap kite Jameson nan men nou. Donk se sou bagay teknoloji an ke m ap gen pou m pati. Se sa m te vle pale avèk nou. Pou m tande desizyon nou. Bon. Bon. Gason mwen, a ke koze sa ou vini la, bon, ki son bon desizyon pou nou. Sa w di man Jeje? Ok, madanm, ou konnen depi lontan masè w fè m pase ti mizè, ti tè wen, ou pa vle ban mwen li. Men depi son pawòl m di, bon, toujou aplodi nan sa. Bon, gon bagay ou sot di la pou m pa fin tèlman konnen kòman te ou pale yon de bagay de te la. Teknoloji. Ok gason mwen. Bon, de teknoloji. Sa vle di la pou ka pati, pou ka retire nou, mete nou yon lòt andwa ki pi. Wi, a vle di men sa k pase Papi. Manmi konprann sa m vle di a. Se ke ou konnen ke fòk nou avanse. Nou gen bagay ke nou bezwen fè. Men tout sa ke nou bezwen pou n fè yo, pou n ka rive reyisi, Se, dayè mwen menm se travay pou m kontinye travay pou m kapab ede nou. Men imajine nou ke m pèdi djòb mwen. Fòk mwen pati pou ke m kapab, m pral kontinye etidye vrèman paske m kwè nan etid. E se yon inivèsite, yon bous mwen nan inivèsite lòt bò a Japon. Donk, si m ale vrèman, l ap plis ede m. M se yon enfòmatisyen vrèman, men, e si m chèche yon lekòl teknoloji ki pli avanse, sa ap ede m avanse plis. Pa vre manmi? Wi, dakò. Dakò. Men se sa. Inivèsite ki fè li di la yo pa fè ke la menm, alò li kapab voye w avanse pi plis ke jan w ye a pitit mwen. Wi, wi. Alò sa se yon bèl pwojè, men se yon sèl bagay m ap di w pitit mwen, apre w fin ale, teknoloji p ap vini nan kay la ankò non. M konn ak kiyès ou gen pwoblèm nan wi, avèk Fred. Bon, bon. Ti zanmi Sonsonn nan. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm papi. E papi m konnen ke w renmen andeyò. M konnen ke w renmen andeyò vrèman. M konnen w renmen andeyò anpil, anpil, anpil. Men, fòk ou rete nan kay la ak manmi. M pa vle pou w ap di m w ap plede ale, ale, ale e andeyò. Afè kesyon ti bèt ou m konnen w renmen wè sa vre men kounye a bagay yo lòt jan. Paske w konn pitit ou yo pran tout pou yon lòt direksyon. Epi tou, nan laj ou papa m, ou pa ka mache. Afè kesyon andeyò a tou m vle w met sa de kote tande. Gason mwen, menm si mwen konnen a kòmanse, laj kòmanse rantre sou pè a se vre men ou konnen kòman ti abitid la te ye lè nou te lòt bò a. Alò kounye a la, bon, kòm se pitit gason mwen ou ye, ou pa lwen mwen, alò m oblije tande ou. Alò lè w konnen ou prale nan lòt gran peyi vre, y ap gade granmoun nan pou granmoun ki renmen bagay. Ay, wè zafè pa pral andeyò, paske imajine w, manman pral, ou pral fè manman pase twòp mizè, paske lè ou pral andeyò lòt bò, imajine w papa, èske manman m ka pote w? E poutèt sa fòk ou pale l tou, gen de bagay l konnen l pa ka pran paske l fin granmoun, se lè moun pa la. Paske gen de bagay fò l pwoteje tèt li, Ah wi. sa ka bay kòm Sa manmi di a. Wi, manmi di yon gwo bagay papi. Afè kesyon de tabak la, epi fimen an, fò pa fè sa. M ta vle w sonje fò pa fè sa. Gason mwen, bon, toujou nan ti kont avèk madan, pou ti koze sa. Alò, konnen, bon. M konprann manmi, menm pou afè te a, m konn papa mwen mete, mwen toujou bay ti te a le maten. Men ti te a wi, men kesyon de sigarèt, tabak la, m pa ladan. Manman Jezi degoutan, bon. Ou konnen nou menm, nou menm, nan tan nou te leve a, nou menm, nou pa t konn jwenn moun ap repete granmoun degoutan. Ou se madanm nan, se vre, men gen de seri de bagay ou pa ka dwe pou ap di. Ou pa ou degoutan non, papa. Ok, m konprann, m konprann. Gason mwen, bon. Alò, m ap, kòm ou se gason mwen ou ye, ou kòmanse gran. Alò, konprann? Si ou di m yon bagay, fò m ka koute w. Alò, lasosyete ap anpil, men li difisil. Paske de ou menm gen kounye a, bon, m ap fè yon ti poze. M di, bon, konnen granmoun nan pa ka bliye bagay yon sèl kou. Pa gen pwoblèm, papa. Pa gen pwoblèm. Se sa, se sa. Apre sa, bon m di w, mwen genyen, bon, se jan m di nou, m gen pou m pati bonè. Men, m genyen Nerline ki gen pou l vin la, paske m te pale avèk Nerline sou sa, l ap vin nan reyinyon la. Nerline gen pou l vin nan reyinyon an la, pou m ka kontinye pale avèk sa, sou menm dosye sa. Sa w di manmi? Dakò, Nerline. Bon, manmi toujou gen ti vòlè a Nerline, pou sa k pase a, manmi? Fanm sa, menm si nou pa. Manmi di ke Nerline se li k pral fè tout kòb mwen. Sa, konnen manman Jeze toujou renmen tout pou li. E fanm sa, menm si nou pa ansanm, lè li jwenn mwen nan lari, mezanmi, se kòmsi gason m nan te toujou ansanm ak li. Bon, m pa ka fin di w kòman. Bon, mezanmi, fò nou fè yon chita pale antann de sa, wi. Talè, m tande yon bri, se pa Nerline k ap vin la? Se pa Nerline? Yon vwa vrèman pas, sanble Nerline k ap vin, paske l ap vin. Oh, kòman nou ye la? Pitit mwen. Kòman nou ye la, pè? Nou la. Konnen, granmoun pa bon, granmoun pa ka kouri kanpe. Di m non, pè a. Menm salye Nerline pa salye m, se sèl pè a. Kòman nou ye? Fi m nan? Pè a. Pè a pa nou la. Pwoblèm, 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 pwoblèm. Sa w gen la menm? Konnen la, gason mwen te la ansanm avè nou la, li gen trè byento la, li gen pou li kite nou la. Gason m sa, konnen papa w pa ka viv san gason sa, malgre m konnen yon ti jan. M pa konnen jan m vle di w la fi. Sa vle pase bon Bndye. Mwen manmi prèske pa vle pale menm de dosye a. Sa w gen la menm? Nou wè w byen fache wi. Konsa manmi di mwen pa vle pale pa nan kont. Men sa l ap fè w, sa w fè papi la, ou fè l fache. Konnen l renmen ti te, li pa fè ti te a ankò, li pa fè ti te a ankò. Fi mwen, gon mizè m ye la. Ou konn defo papi vrèman. Gon ti mizik m konn toujou lè m leve le maten m ap fredone. Depi wè m kòmanse fredone, gentan konn se ti te mwen pou l fè pou mwen. Alò se mwen k pou ap frape bay de ti tap pou l oblije leve pou l fè ti te a pou mwen. Bon, pitit mwen, ah! Li wè l leve menm. Vwazinaj se pa w l ap plede reveye a mizik sa. Kisa? Enben, e pou ka fè ti te a pou li. Ou konnen l renmen ti te, l pa fè l pou li. Bon, e m panse ke prensipal rezon ki reyini nou tout ansanm la, se sou kesyon de zafè vwayaj mwen an. Mwen se nan bout detid, jan m te di nou deja, ke m al kontinye avèk etid mwen nan peyi Japon. Donk, mwen prale. Mwen t ap tann, se jan m te sot di nou deja, m pa bezwen repete l ankò, men mwen t ap tann Nerline, paske m te vle ke Nerline, paske ou pa vle ou te mande m pou ke Nerline, m te kapab wè Nerline, te tande mo pa Nerline. Sè ke Jameson ap rete ansanm avè nou lakay la la. Jameson ap rete ansanm avèk nou lakay la. L ap rete nan men nou. Paske Nerline ap kapab toujou vizite pitit li. Dayè kay kay pa Nerline, Nerline pa gen pwoblèm. Epi mwen menm, mwen prale. Se sou tèm sa yo te bezwen Nerline, manmi, papi, men Nerline, mwen mande pou pa Nerline. Bon, se mwen. konnen se mwen ki granparan, se mwen pitit mwen an, se konnen tout bagay l ap fè, li toujou mete mwen okouran. Alò fi mwen, malgre m konnen nou gen timoun ansanm, sa pa vle di pou nou konnen kòman bagay yo ye. Paske w konnen menm avan m pa t marye, m te konn bat ti grenn tou. Fi mwen. Granmoun nan wè k fini kounye a, se pa tout granmoun. Alò, se kon y ap di w la, gon bagay ki di menm, kòman manman Jeje, kòman li te di koze a? Teknoloji. Teknoloji. Papa, se pa eknoloji non, teknoloji. Ok. Se byen, se byen, se byen, se byen gason. Korije papa w la. Bon, ou konnen nan rèy lontan, timoun pa te ka fè sa non. Wi, se kontan m de a. Gason mwen gen pou l sòti trè byento la. Poko tade men si Dye vle. Gen pou l sòti. Se sa ki fè la, li oblije reyini nou, fè ti reyinyon sa a ke nou isit la, la, pou nou ka konprann kòman n a pral fè sa lè li rive lòt bò. Ti gason an, konnen ti gason an avè nou bon ti tan. Bon, kounye a la, sa fè la ki fè, bon, ti gason an te ka nan moun, men m tèlman abitwe avèk ti gason an, malgre pafwa li fè m pale anpil wi, fè m pale anpil, pafwa m konn ap di se ou m ap rele pou ede mwen ansanm ak li. Manman Jeze, bon, se yon lòt li ye, bon, ou konnen kòman grann ye, lè m pa la, se tray li pe pase avèk ti gason an. Alò se ou ki konn kisa m pral di avèk ti gason m nan. Menm si w toujou kote mwen, li t ap di m sa, m te di l ok, m p ap dakò pou pitit mwen al viv ansanm avèk grann non, men li te di m l ap toujou kite l la epi pou m menm pou l ale. Mwen, se byen, m pa wè sa yon pwoblèm, li ka rete ansanm avè nou, e sof ke mwen m ka vin chèche l pou l vin dòmi ansanm avè m. Vin fè de twa jou ansanm avè m tankou lè lekòl la fèmen epi l vini vin pase ti vakans avè m. Talè, kòman w di m? Mwen di konsa, sa vle di ke lè vakans, m ka vin desann pou m fè de jou avè l, lakay la pou dòmi avè l. M pa konn sa nou panse. M panse ke w se manman pitit. M pa kwè ke se yon pwoblèm. Men la, Jameson se sou kont paran yo, gran paran yo ye la. Papi, manmi konnen. Donk, la m panse ke, non, bon, m pa konnen. Papi konnen pa. Wi, men m panse sa pa yon pwoblèm. Se sa k fè m di sa. Bon, Man Jeje de Sonsonn ak Nelly. Ah non, m pa dakò. Dakò pou Sonsonn al dòmi lòt bò a non, se ke li ka vizite l. Men afè pou l al dòmi, fè plizyè jou a, m pa dakò paske timoun pa ale vin andan kay, nou p ap asèpte sa. Sitou papa l pa la, e ou konnen lepè a la se yon granmoun li ye, m p ap dakò bagay konsa. Men pa bliye mwen k manman l. Non, ou ka vin chèche l, wi, byen di w, li fè yon jounen avèk ou, men non. Afè al dòmi, al fè plizyè jou a, m pa asèpte sa. Antouka, m pa wè yon pwoblèm li ye paske pitit mwen li ye, menm si vrèman se nan men m leve, men pitit mwen li ye, m pa wè yon bagay ki trè mal si m ta vin pran l pou fè de jou avè l. Se pa rete l ap rete nèt. Bon, m panse Nèlin li pa vrèman yon pwoblèm. Men m panse tankou jan papi di, manmi di, lajounen li ka vin, se pa yon pwoblèm non. Sa w konnen, se pa yon pwoblèm. Ou vle pitit ou ansanm avè w? Ah wi. Ah ok. Ebyen, n a gentan panse sou desizyon sa. Ok. Ebyen, fò m di nou sa, m panse ke nou gentan. Jameson la, Jameson la, m panse nou klè avè l deja, m rele Jameson. Rele Jameson ankò. Sonsonn! Èti, konpè. Sonsonn! E gason m nan wi. E gason m nan sa. Papa w, ba papa w lanmen gason. Sonsonn, sa w ap fè? Gade, sa w vle k pase? Poko, poko pitit mwen, poko pitit mwen. Bagay sa, se bagay sa m pa vle, bagay sa p ap tounen. Teknoloji a p ap tounen nan kay isi ankò la non. Frèd pa la papa, frèd pa la ok, frèd pa la. E frèd ki teknoloji a? E frèd wi, a wi teknoloji, e konnen frèd ki teknoloji. E pa frèd ki teknoloji a, se sou sa m ye a. Dakò, e pa bon m di w. Men kisa l ye. Men Sonsonn, kòm, men Sonsonn, kòm ke manman l t ap mande pou li. Men, m panse ke Sonsonn pale avèk Sonsonn deja, e Sonsonn p ap ba nou pyès pwoblèm nan kay la. Sonsonn, ou konn tout bagay deja, m di w tout bagay deja. M pa konnen lè si w gon bagay w ap di. Epi tou, gen yon bagay ki pi bèl tou. Lè w ap gade mwen menm Sonsonn avèk Nèlin, papa. Tankou w toujou ap fè ti analiz sa yo. Marasa. Gen moun ki di sa, ou konnen se yon marasa 3000 deja. Gen moun ki deja ki di se sa, yo di Nèlin ranplase lòt gason an. Epi, e alò Nèlin ranplase fi ki mouri a, epi Sonsonn se lòt gason an. Konnen papa w pa fè lèt pitit. Ha! Pa menm bezwen pale ankò. A wi Nèlin. Ou di fi mwen. Nèlin toujou ap bay ti pwoblèm. Depi m touche l li gen pwoblèm. Konnen. Papa w pou touche m nan wi. Dakò Nèlin pa gen pwoblèm. Ebyen, papa, m panse Sonsonn, sa w di Nèlin pa di Sonsonn yon bagay? Ok, m panse fò l vizite m wi. Ok, dakò. Bon ti done oubyen. Epi fò w koupe cheve sa k nan tèt ou a. Cheve a kòmanse bay wi. Ebyen ale non Sonsonn, ou mèt al nan chanm ou, m ap fini pale ansanm avèk ou, ou mèt ale. Al nan chanm ou. Ok Sonsonn. Se jan m di nou. Se jan m di nou la. Sonsonn pa ret fè dezòd nan chanm granmoun yo non tande, ou antre nan chanm granmoun yo. Tande non, men sa k pase. E mwen menm m pral ale. Paske m prale demen si Dye vle bonè, wè menm Sonsonn m pa di sa. Paske m prale, m ta dwe deplase depi avèk 3 zè di maten. M ta dwe ale paske m al gen vòl bonè, m ap kite la bò isi trè bonè. Donk, m panse ke nou p ap menm gentan wè m ankò. Nou p ap jwenn chans wè m ankò, paske m ap tou ale. M gen randevou la ansanm avèk bòfrè m, k ap vin chèche m trè bonè nan machin li an, avèk se Doulòd, trè bonè nan machin li an pou ka mennen m ale. Donk, m panse nou p ap gentan wè m ankò. M deja ap di nou deja yon trè bòn nwit. E n ap pale nan telefòn. Nerline toujou vizite Sonsonn, m panse ke se sa ki enpòtan. Pa gen pwoblèm. Epi Nerline, ou konnen ke Nerline pa kapab rete anpil la. Paske nou konnen ke kòman peyi a ye, li deja ta pou Nerline la. M bezwen ba nou yon akolad avan menm paske nou p ap gentan wè nan maten. Nerline bizou. Nerline! Nerline toujou ap pran pòz bagay li. Male. Male. Toujou mete la, mete la. Mete, male, male. Mami. Male, mami. Male, mami. Nerline, male tande cheri. Nerline, m ap sonje w de Nerline, fò w sonje fason w nan m pa apresye l. Dakò, m ap m tou pral dòmi. Talè, ban m al tcheke yon bagay lòt bò a. M ap tou, m ap epi m ap tou al dòmi. Pa rete non, epi men pou nou ale. M tou ale. M kite nou wi frè. Ale fi mwen. Kontan wè nou. Fi mwen. Fè ti te bay lepè a wi. Pridan, pridan. Ey, vye fi sa menm, mwen m pa renmen lè lap plede vin nan kay la non, kwè pandan James te di li pral pati a, li gentan ap di yo fò l pran Sonsonn, sa vle di li tande James pral pati. Pou l ka voye kòb ba li, lè pil kòb yo vini pou l ka tonbe nan men l, mwen m pa asèpte sa menm, paske depi Sonsonn tou piti l ansanm avè nou, li pa t janm mande pou l al jwenn li, pwofè kounye a l mande pou l al jwenn li, mwen m pa dakò bagay sa menm. Man Jeje, pa bezwen enkyete w pou sa, man Jeje, pa bezwen enkyete w. Pitit la se pitit an nou li ye. Alò, ou konnen granmoun nan ka. Se jan m di w la wi granmoun. Bon, man Jeje, ou konnen granmoun nan se yon granmoun ki aktif nan tout sa l ap fè. Alò, ou konnen pitit la se pitit a li ye, li pa te ka pa di bagay. Alò, ou konnen pitit la pral pati tou li menm. La pral pati. Kidonk pa nou an, li deja pati. Alò la, nou konn kòman n ap jere sa. N ap jere yon fason man Jeje. Bon, man Jeje, ou konnen mwen, ti lè dòmi an rive. Fò m ta fè ti dòmi an. Ou konnen, kòm abitid, kòman nou konn fè la. Di w la wi lepè. Ebyen man Jeje ou konnen. Ou konnen granmoun nan se yon granmoun ki aktif nan tout sa l ap fè. Alò la pitit la se pitit a li ye. Alò ou konnen tout fason li ta pe vle se bò kote li pou li ta ye. Alò bon ou konnen granmoun nan li menm, granmoun nan se yon entelijan li ye. Nou konn kòman n ap jere sa, n ap jere sa. Ou konnen. Bon! Alò, ou konnen lè a rive, granmoun nan kòmanse, kòm granmoun kòmanse pa bon, lè dòmi an rive. Alò te kòm nou konnen abitid nou te konn toujou fè. Man Jeje, bòn nwit. Ban m ouvri pòt la pou ou. Fè sa pou. pou mwen silvouplè? Pa Bluetooth ou gen? Mwen pa Bluetooth paske m pa gen entènèt. Bon, jou pa m nan fò respekte toujou, de jou pou mwen, de jou pou mwen. Jou yo twòp monchè, on jou, on jou. De jou a twòp monchè. Non, si m ba w fè, w ap fè plis pase m. On jou, on jou l ap ka pi byen. Anben, m ap dakò sa. Jodi a se pou ou, demen se pou mwen wi. Jodi a e mwen, demen ap mwen, lòt demen ap pou ou. M ap gen de jou, w ap gen on jou. Bon, kòman konsa menm, m ap gen 3 jou, mwen, w ap gen 2 jou? Non, monchè, l ap bon. Ann ale. Kite mwen, kite mwen. Mwen non. Bon, mwen si. Kite mwen, yo mwen, kite mwen. Ban mwen kite mwen, yo ban mwen te. Kay a mwen, depi m leve nan kabann an mwen. Toujou ban m kite mwen. Toujou ban m kite mwen. Man Jeje! Man Jeje! Sa w genyen granmoun? Konnen m ti kò a pa bon. Li rive kounye a wi. Alò, ti te alò, m pa ta menm ko rive nan pòt la. Ta dwe gentan ban yon ti te wi. Ou poko leve granmaten sa w ap fè bri sou katye a. E sèl ou menm ki ret sou katye a? Alò mwen granmoun lakay an wi. Se sa mwen vle. Konnen la m fèk leve la. Alò vye chemiz an mwen la. Mwen ta mete li jis lakizin. Ou konnen fò ta eten mwen pou mwen ta mete pase vye kò a. Bon, sa vle di yon chemiz ou pa ka met sou ou tou? Ah, bon, konnen granmoun nan kòmanse la. Mwen vye baton mwen, m pa ka mete baton mwen byen. Pou mwen ta mete chemiz la. Alò. Chemiz lan mwen pa tèlman bon pou mwen mete vye chemiz lan. E ou kanpe lòt bò. Sa fè James li menm son bon timoun men depi li nan kay la m gon pakèt bagay li konn ede papa li fè. Lè ou pa pran koutim nan gade. Voye chèche James. Ah, gason m ap vini. Manje bon. Se konseye fi nan eta wi, pa nan eta. Eta. Gason m sa m pa t bliye. Jodi a la, mwen fin mete vye chemiz lan wi. Chache kot chemen te a ye pase. Mwen ti ten wi. Rete Sonson. Son. Granm maten an pitit mwen, se lè w chita ke gwòsè televizyon sa ou devan televizyon an la pitit an mwen, ou pa janm, ou tande gran papa w ap goumen pou l mete yon chemiz anwo li, ou chita la nan bagay sa. Ah, m t ap gad kèk bagay sou teknoloji a menm. Ah! Teknoloji tankou ou menm, bon, ou pa gen paran. E pa li teknoloji a non granpè. Se sa m ap fè sou tablèt la. Teknoloji, si w ta yon timoun ki gen paran, alò m pa ta kwè granm maten sa, pou ta vini. Teknoloji, si w ta gen paran, granm maten sa, m pa ta kwè konnya la, pou ta vin leve Sonsonn nan kabann la, e m konnen Sonsonn pa konn leve bonè. Bon nan koze sa mwen m pa konn kisa pou m ta oblije fè. Manje je! Manje je! Sa w genyen granmoun? Ou pa nan kay la? Ah kite timoun yo. Humm ah kite timoun yo. Bagay bagay sa mwen menm bagay teknoloji ap vini granm maten pou vin anmède Sonsonn nan kay la mwen teknoloji fò sispann mwen rete lakay ou tou wi afè teknoloji sa fò y koupe isit la. Se kiyès? Se mwen menm wi. Mesye Louko? Wi konpè. Oh pòt la ouvè vye zanman wi rantre non. Humm pòt la ouvè. Humm. Monchè. Konpè, wè. Kòman ye zanman, wè? Kòman nèg ye, men? Ah, granmoun nan la, pe lite, vye travay, fin ak granmoun nan. Monchè, nèg ap bat wi la. Ah. Pi mal non, e ou menm? Kòman w konnen? Depi w ba nou, n ap pran. Bon kò, bon kò, manje je. Manje je. Sa gen? Bon, depi maten mwen leve la, m ap pale avèk Sonson nou pa ofri m te. Kounye a m se louko nèk antre la pale avè mwen, ou gentan ofri li te. Oh men se vin wè l vin wè nou, fò m ofri l te. Bon tann dat ou konnen nou ansanm. Men mesye louko li pa fè izèt non konnen. Wap vin fè jalou sa la. Mesye louko anben sa nou pa ka nan kont mesye louko pou sa anben konpè louko mesye louko se pa konpè non alò mesye louko ou mèt sòti nan pòt sa bon ou konnen nou gon vye ti kat la nou toujou fè de pati vini mwen pase lòt ou may bat ou ta may bat ou Anben nou pral frape. Anben konpè ou mèt pase nan pòt sa mwen map pase bò isit. Anben pa gen pwoblèm. Mesye louko alò. Ou mèt pase nan pòt sa, mwen mape pase bò isit. Kat la dèyè a wi. Bay bay bò de pati. Non men pa gen pwoblèm, nou pral frape. Afè sa, bagay sa m pap ka sipòte li. M pap ka sipòte teknoloji. Alò teknoloji ou menm, fò manyen rete lakay ou. Kite Sonson an repo pou mwen. Kite timoun yo an repo. Wap vin gate timoun yo pou mwen nan vye kay an mwen. Youn nan vin jwe avèk lòt la, lè w konnen si Sonson la pou kont li, l ap chagren, papa l pran rezon pa l la. Ou menm manje je, m pa nan soutirè lò la non. M pa nan soutirè lò la. M pa nan soutirè. Epi m ap fè de pati la avèk mesye Louko. Pote ti te a pou mwen. Dakò, m ap pote. M ap pote pou ou. M konnen w ap fè tout tan w ake li. Sa va bon menm non konsa. Sa pi bon monchè. Kòman fè w egare konsa ou wè sa pi bon. Depi sou lè misye wè misye pa konn anyen monchè. Bon ou pa dwe sou misye douko fòm wè ankò. Ebyen ann al gade sou li pou nou wè. Antre sou li. Bon gèlè pa bon wi. Bon misye bon anpil wi. Misye gèlè pa mal non men. Ou konn non. Bon nou gen lontan nou pa antre sou teknoloji a wi John. Ann al gade. Nou pa antre sou teknoloji a wi. Ebyen ann antre sou li pou nou wè sa. Gad misye. Misye pa mal non men. Wi, antre sou li pou nou wè. Teknoloji a kòmanse fò frè wi. Li pa pran kè monchè. Ann telechaje tiktok nou. Telechaje l pou m wè. Sa pou m wè bagay sou li. Ou panse sa ap ka fè sa pi bon frè? Sa pi bon monchè. Gade montaj yo fè pou mwen. Teknoloji a kòmanse avanse konsa vre men. E sa m vle wi. Non monchè sa pi bon e sa m vle mwen menm monchè. Kon m wè gade konsa ou pa wè sa pi bon ou renmen mwen renmen sa m vle. Ebyen ou vle sa mwen renmen sa m vle m pa konn pou ou men. Abe mete pa m nan lè fini wap mete. Non map met pa m nan anvan lè fini map met pa w la. Abe m fin yon bagay 2 jou pou mwen 2 jou pou ou. 2 jou pou mwen 2 jou pou ou. Wi. Li pap bon konsa monchè. Lap pi bon. Li pap bon konsa. Bon m met pa m nan anvan. Telechaje. Men nèt la gèlè sanble lan wi menm. Bon kilè ou te konn sa? Ok, telechaje. Sa e sa mwen renmen, 2 jou pou mwen, 2 jou pou ou la. Sa pa mal non men. Kay an mwen se la yo ban mwen tè a. Kite mwen, kite mwen. Sa pi bon monchè, sa pi bon. Bay kat la, dekoupe kat la non. N ape ba li premye pati pou yo. Granmoun sa pa menm ka bat kat. Nan konbyen zòn n ape jwe? 6. 6 zòn. Ou wè sa yo bezwen bay nou. Jwe kat la, jwe kat la. N ape met atè. Non, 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 jwe kat la. Pou bay kat la. Donk, atè sa l fè. Mesye Louko. Fò n veye yo wi. Visye, visye yo ye. N ap veye yo. Èske yo te met kat pou ou, ou pa konnen. W ape mache konsa, fò m gade ak kisa w ape mache. Afè koken. E sa m ap di w la wi. Fò w veye yo lè w wè yo ti jèn. Ki granmoun nou ye? Mwen nou pa menm ka jwe. Te mwen ki pe manje. Ou pa wè ki kat y ap pran la. Sa e 14. W ap pran li. Mwen e ti 14 sa mesye. Men monchè oo. Chak sa w mete yo pran. Pa pa respekte moun konsa. Premye pati pou yo. Fò nou Ou pa wè? Ou pa wè? Y ap leve kat la. Ou pa wè ak. Mesye Louko, Ak ki zel la pa nan griyen dan avè yo. 13. 13. Mwen e di sa. Depi an maten m manje, m pa mèt pa gen anyen. M tounen fè 11 lan. Wi. Paske ka yo wè y ap jwe l konsa. Yo pa konnen jwe vre. N ap leve kat la tou. Se timoun yo ye, yo pa konn jwe. Gade, yo pa kite m fè anyen non. Kisa w ap konn kat la? Se timoun yo ye lè n t ap jwe kat. 6 è. 6. Ka ban m bon kat. Ou ban m yon kat talè a, li pa bon menm. Kat la pa gen anyen. Ou wè yo pa konn jwe konsa, se yon pwoblèm. M bon, m bon. Ann tou fini. E. Nou konn jwe kat. Yo pa konn jwe. Se yon manje ti 6 sa wi. M pa fè anyen. 11 kat. M pran sa. Monchè oo. Ah! 7 kat. Ah mwen se. 11. 11. Li mare l bay yon matèl. M pa ka fè l anyen non. Ou pa ka fè l anyen? E ou te fè l. Kèt. Kèt. Fò veye wi. Pè Jeje. N ap veye yo. Kounye a ou mare kat la pou mwen la. Ake ki ou manje la? Ake ki? Monchè, e sa m ap di w la lèd. E timoun yo ye a. Èske jwèt koko? Bon ki sa w genyen? Mesye Louko. Sa mesye Louko ap fè Jwèt pa pou ou kounye a ou. Se timoun yo ye depi w ap jwe ak timoun. Oh. Bon mare 14 mwen misye manje. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Sa bay 14. 8 plis 7 bay 14. Bon moun sa yo genlè kòmanse pa wè. 8 plis 7 bay 14. Se timoun yo ye. 15, se 15 e bay. E 10 wi, 10 plis 10 14, 14 mesye. Nou kite jwèt la. Oh. Nou kite jwèt la. Ah, granmoun sa yo Depi w ap jwe ak timoun se konsa. Granmoun sa yo pa ka jwe kat. Yo pa ka jwe. Pa ka jwe. Kòmanse pa wè. Mwen vin bò isi a, nou soti pou fè, nou kòmanse granmoun nan, ou konnen se, mwen pa wè pou sa, nou pa pe, nou pa pe avè l ankò. Teknoloji, ou la toujou? Sonsonn? Ou nan, ou chita la toujou Sonsonn? Bagay sa m pap ka sipòte. Mesye Louko? Antre non pou nou vin bay vye blag an nou. Antre pou nou kraze vye blag an nou. Monchè. Pran, pran, pran li, pran li, pran li, pran li. Mesye Louko, timoun sa yo fin vini pou yo fin avè avè an la. Kote w wè yo chita la, se yon bagay teknoloji, teknoloji sa la, li la depi maten. Ba timoun nan Sonsonn manje, Sonsonn pa vle manje. Chita teknoloji, teknoloji, se yon bagay m bezwen fini andedan. Mwen m pa konn kijan teknoloji sa a fè rive isit la. Monchè, granpè, bagay sa, bagay sa pou mwen, m gen fanm yo lòt bò a la, se pwoblèm wi, bagay teknoloji sa wi. M pa konn kisa pou m fè ankò non. Pwoblèm wi. Mwen te kwè bagay sa se manje yo manje li la. Ah. Te kwè se manje yo manje bagay sa, tablèt. Jan w wè m di w la, jan w wè m di w la mesye Louko. Bon, Sonsonn, m pa konn kisa pou m fè ak Sonson. Se pwoblèm y ap bay konsa, jan w wè yo la, ou mèt ba yo fè yon travay depi w wè yo nan tèt m ap fè pou bagay sa la. Bon. Si w ap fè yon bagay la, se kòmè a wi pou se kòmè a pou nou rele pou nou pale a kòmè a pou l konn sa l ap fè. Ah, la, m ap pale. Kite m la, goumen ak ti mesye a, ti nonm y ap bay pou teknoloji a. Toutan, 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 teknoloji. Monchè oo, pwoblèm wi pwoblèm wi, men kote man Jeje? Ah, li dèyè la nan kizin la. Man Jeje. Mwen la wi mesye Louko. Kòmè, kòman, kòman kò a ye la menm? Pa pi mal non. Anben vini non, vini non, nou gon bagay pou n pale la. Monchè, bagay sa se yon pwoblèm wi. Se madanm nan wi m rele pou n pale ak li. Li dèyè nan kizin, l ap vini, l ap vini. Anben kòmè Jeje. Bon, se sa k fè m pa te vle rele man Jeje, paske man Jeje se menm ak timoun yo ye, m pa te vle rele l nan koze a. Non, mwen konnen, se granmoun man Jeje, n ap pale ak li, fò pale ak li. Di ou menm, m deja pa vle wè w nan bout kay la deja, granmoun, granmoun ap pale, fò wè granmoun ap pale pou w pa pale. Non, se konsa yo ye, timoun sa yo, yo pa respekte granmoun, ou konprann. Ebyen man Jeje. Man Jeje fò n pran yon solisyon a bagay sa yo. Si se manman yo ap rele, si se manman nèg timoun yo ap rele, fò fè sa wi. Pou n pran yon solisyon nan kay la wi. Timoun yo se jwe y ap jwe. Men ni, men ni, men ni, men ni. Se menm avè yo ye, se menm avè yo ye. Ki bagay? M pa ka, bagay sa m pa ka sipòte. Si n ap pran yon solisyon fò n pran li. Si se ma chak jou timoun yo leve nan teknoloji. Men ni, men ni papa, men ni, men ni. Timoun nan pap Adje, si nan bout a bagay sa m ap rele manman l atò. Non men rele manman l, rele manman l. Ou konprann, rele manman li pase pou nou pran solisyon. Se jan w wè, se jan w wè l ap fonksyone avè w la, se konsa tout bagay ye. Timoun nan pe fè dezòd, ou pa ka pale. Se li k sitire w ap fè tout bagay sa. Non, men timoun nan li toujou ap fè dezòd. Se louko, se jan w wè a, si w wè se pa ou k vin bò isi a la pou vin fè ti kale blag avè mwen la, m ap rete anndan san sa m ap toufe, pase manman Jeje, madan Jeje li menm kote w wè li la sa avè pitit li y ape regle. Depi w wè y ap jwe ak gwosè bagay televizyon, mwen lè m te leve lakay mwen, Televizyon m pa te konnen bagay sa yo. Bon teknoloji sa a menm ankò li vini pi rèd pou mwen andedan isit la. Bon mwen menm bagay sa bon mwen menm mwen m di w la m soti pou mwen menm a bagay sa. Mwen konpè Jeje men jan m wè bagay yo ye la kote gen diskisyon mwen menm ou konnen m pa renmen la mwen menm menm mwen menm mwen menm m prale wi la mwen mwen Jeje genlè fache mwen menm mwen menm m prale wi mwen menm m pap menm gentan tann te a non m pa konn. Se jan w wè li a, se konsa i fonksyone. Isit la la, depi w wè se zafè timoun sa yo m ape pale ansanm avè l, se jan w wè a, ou wè i leve la a, i pa gen respè pou ou ki vin ban m vizit la, i tou leve l ale. Anben, anben, pa gen danje, ou konnen se de bon zanmi nou ye depi lontan. Anben, fè bòn wout ou. Pinga w fè chemen kwochi lè w rive pou yo pa di se mwen ki te kenbe w isit la nan pil koze. Mwen montre w. M vrèman renmen gade ti bagay sa yo. Ah bon. Paske sa yo yo k ap mennen la nan. M konn gade yo tou wi. Ou gade yo tou? Wi. Granpè w gen pwoblèm avè w wi. Sa vle di ke bon. M panse l p ap twò santi. Bagay sa yo vrèman bèl pa vre? Wi. Waw! Hey, w ap byen pase la wi. Waw, waw, gade, gade, gade. Hey! Woy, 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 gade, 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 woy. Ay, vrèman bèl. Waw. Tchaj. Oh. Pè a. Nèlin pitit fi mwen, apa m envite w isit la la pou nou pale afè de Sonsonn. Se pa se menm bagay w ap fè ansanm avè li tou? Kisa pè a? A! M pa te ka kwè jan m wè Sonsonn ye la ansanm avè l. Depi w wè l leve kote w wè l nan televizyon sa la ou menm, se sa l ape fè. Ou vini la, ou vini la, se menm bagay ou vini pou fè ansanm avèk li. Tablèt la, oh, Sa granmoun sa gen la? M p ap ka responsab, m p ap ka responsab bagay sa isit. Ou pale twòp, kite timoun nan distrè. Bon, se sa m pa renmen ansanm avèk ou a. Sonsonn, depi m pale de Sonsonn, ou toujou ap ba Sonsonn on pakèt pyès. Granmoun règ la fò wi. A a a a a. E sa k pase pè a? Pè a soti byen boude la menm salye l pa salye m non. Se sa. Se sa m pa renmen an. Chak fwa ou wè m ap pale de Sonsonn, madanm nan toujou soti pou y bat ti gason an pye sou mwen. Men ou menm ou vini ankò tan pou ta pale ansanm avèk m yon lòt fason, se menm bagay la ou oblije ap fè. Depi y leve, televizyon an se avè y gen kondisyon. Ey, kote nou ye la? Men m pa wè sa l fè a non, pè Gérard. Bon, mwen, bon, bagay sa m p ap ka sipòte andedan. Kouman nou ye la menm? Oh! Nou pa pi mal non mesye. Nou pa pi mal non mesye, e ou menm? Nou konnen kòmè kò a la, nou trankil, nou genlè la. Nou t ap pale de yon reyinyon, nou genlè la. Monchè m kontan wi pou reyinyon an. Wi, se li n ap fè la. Anben, li ap bon, l ap bon pase pou ba yo rezoud anndan kay la. Wi, konsa. Ah, bon, reyinyon an la, li byen bon, se vre. Men, pitit fi m Nèlin vini, m kwè li sòti pou li fè menm bagay avèk Sonsonn. Depi yo leve, depi Sonsonn leve, se on televizyon, on televizyon. Men m rele li la pou m ta pale ansanm avè li afè de sa. Oh, oh, konnen m vini la, mezanmi, e se Louko. An bon, bon bagay. Monchè. Sonsonn, Sonsonn. Ah! Bon, men sa m ap pale a, men sa m ap pale a, men teknoloji, men rive. Bon, teknoloji, ou pa gen fanmi. Ki sa teknoloji an? A pa li, a pa li. Teknoloji. Ah. Ti pitit la? Wi, se sa m konnen, se pa li teknoloji a. Li pa kite Sonsonn on pa la. Bon, mesye Louko. Ti nonm nan, li ret li rann ti nèg la souf teknoloji a. Bon mwen bagay sa ou konnen son granmoun ki. Mwen son granmoun ki gen endikasyon lakay an mwen. Alò mwen lè m te leve timoun m pat konn bagay sa yo. Bon pitit la li menm mwen lè m te timoun. Lè l granm maten konsa se lakay an mwen m chita m pa vin anmède lòt timoun. Men sa k ap rele teknoloji sa se li m gen pwoblèm ansanm avè l la. Li pa vle kite Sonsonn on pa. Humm. Se timoun. Monchè, mwen men kounye a la, se nou ki pou konn sa n ap fè nan kay la la men ou konnen se timoun yo ye, yo ap toujou ap bon si w okipe w ap fè tansyon wi. M pa di w pa men gade se chak jou s on pale anpil, s on pale anpil, s on teknoloji ou konprann pa nouri moun anndan yon kay pa. E sa k ap pase anndan vye kay la? Se poutèt sa, ou wè m rele manman li pou nou kapab regle zafè renyon sa pou nou wè si sa koupe andedan kay la. Ou konnen mwen m pa nan soutirèl avèk kenenpòt timoun li te ka ye a. Anben pandan nou la, se renyon an pou nou fè, fò nou rezoud sa. Anben se kon w di a wi, m konnen ou se yon granmoun ki gen konprann lakay ou tou. Konpè si n ap koute bagay sa, n ap, tansyon ap monte n ale, se renyon an se li pou n fè pou nou konple. Anben kòm. Ou te di w bezwen m, se jis yon reyinyon m te bezwen fè. Mwen ki sa w. Anben se sa fi mwen. Alò me Sonsonn la se pitit an nou ye. Gon sèl moun pa leve timoun. Ou konprann? Teknoloji sa son pwoblèm li ye andedan kay sa pou mwen. Alò la se timoun nan se. Bonswa, kijan nou ye la? Bon, nou anfòm wi, e nou menm kòman nou ye? Granmoun. Yo te envite w nan renyon. Oh. Monchè oh. Kòman w pale avè yo konsa? Non, si n ap fè yon renyon isit la, alò nou pa envite moun. Men m pa, atò jan m ap gade, jan, mwen lontan nan tan. Men Claude, ou konn kijan granmoun nan ye, ou pa t sipoze pran de mesye sa yo pou met deyò pou vin la? An bon, ou konnen pè Jeje poko pase ou pa konn sa yo vin regle a. Tann yo pou konnen sa y ap di w. Men fò yo pale vit pou, fò yo pale vit pou nou ka kontinye de sa n ap fè a. E James ki te voye m kote w la, e? On kòb James te pou m ba ou, m ba l. Gade gason m nan. Non, ou t ap pale lèd avè yo. Pase, pase. Sa pa regade w, pa bezwen mete nan sa. Se gason m ki bay nouvèl la. Jan m te anvi wè nonm nan. Kot kilè l ap vini? Ah, James se pa lontan. Pale avè l, pale avè l gason. Ah, on kòb James te pou m ba ou, men ou konnen m te vin pa gen tan pou m te pote kòb la ba ou, kounya la e sa fè m pote l pou ou jodi a la. Paske ou konnen m te vin al travay, m te vin pa gen tan, sa fè. Ok, ok, ok. Ou mèt ban mwen li, ban mwen, ban mwen. Men kote lajan? Se pitit an mwen ki voye ban mwen, wi, ou pa gen pou wè nan sa. Men mwen konnen, mwen m te anvi wè l, kilè l ap vini? Non, li pa lwen vini la, men m panse James se la l ap vini dè demen si. Mwen raze, bon m gen nenpòt 4 semèn m pa manje. Gason mwen, gason mwen gen pou l antre. Wi, l ap antre demen si Dye vle. Ok. Men se pa konsa, bon si yo voye w lajan. Ah. Sa se lajan wen yo voye ban mwen. Mwen redi pou sa. Alò manman Jezi ou pa bezwen enkyete w. Kote w wè ye a bon, granmoun nan pa egare. Nan men li pa egare vre men si yo voye w lajan. Ah. Kounye a la kilè l ap vini? Mesye Louko poze kò w. L ap vini demen si Dye vle. A di demen si Dye vle m pral èpòt la la m pral chache. W ap vini w pral chache li? Ya m pral chache li. A kilè konsa? Demen bonè. Bonè? Men pè Jeje m te gen pou depi pa 5 è m ap vin kote w. Monchè jan m anvi wè pitit gason mwen sa la m pa ka tann. Ou te gentan vle wè pitit gason mwen an. An bon w konnen m pa wè l lontan. Enben granmoun mwen m tou ale la. Anben gason mwen ou pa gen pwoblèm non. Ok medam. Ok. Mesye ann ale non la. Bon mesye. Eh granmoun. Si se pou ti kòb sa ou retounen rele w ankò a. Bon sa m bezwen. Kòm m pap ka ba ou. Se pou m achte ti tè pou gason mwen, avèk ti kochon kabri pou m achte pou li. M gon bèf yo te ofri mwen, alò fòk mwen ka achte. M pap ka ba w ladan non. Non granmoun, e pa kòb m vin mande w non, m vin di w ke James ap antre m pral chache l demen si Dye vle. Ah, gason mwen ap antre? Ya, James ap antre. Ebyen gason mwen pa gen pwoblèm non. Enben ok. Ebyen, n ap ale demen si Dye vle. Demen si Dye vle. Bon, al chache li. Ok. Mwen mèt al chache li. Mesye Louko, ou wè kòman lè moun gen pitit a yo deyò? Monchè. Gade jan m pa t espere yon goud. Bon, m sezi wi. Ou pa bezwen sezi, se pa pou yo voye l. Nan men ou konnen, depi w genyen. Ah, sa se pitit an, e pa depi w genyen. Sa se pitit an ki voye ban mwen. Alò, mezanmi, nou konnen kò a kòmanse ap fè mwen mal. N ap pral deplase kite nou la. Kò a pa bon. Kò a pa bon. Nou anvwaye, gade, nou kite reyinyon an pou demen si Dye vle. E m ale repoze kò mwen. E sa k pase menm? Ebyen, lè li fin mwen, ou konnen li kòmanse ta. Ou konnen kòmanse ta ponko rete non na vin kote mwen demen si Dye vle tande nan maten. Ebyen ok pè. Wi pa bliye non. Dakò. Monchè ooh depi ou wè devan lajan moun ou pa gen zanmi pa gen bagay se konpè. Gen bagay pou wè wi gen bagay ap fèt son lajan lajan la li tou ale li pral achte. Monchè ooh depi wè se bagay lajan moun yo pa konn bagay se pa gen zanmi nan sa. Ebyen pa gen reyinyon menm m prale wi anben antre nan chanm mwen konsa. Reyinyon an pa fèt ankò dam m ale. Pa gen pwoblèm, m ale manje a. Ou ale kòmè? M ale pou kite la. Anben, ok kòmè, n ap wè. Dakò. Kòmè Jeje. Konsa granmoun sa ye wi mesye Louko. Monchè oo. N ap pale avè l, ou pa bezwen. Mwen m sezi wi. Mwen se premye fwa wi premye premye fwa. Monchè ooh gen bagay pou wè wi. Mwen se pou premye fwa mwen wè bagay sa. Man Jeje. Wi. Ou ake ki moun ki deyò a? Mwen a mesye Louko. Oh ou poko gen dòmi ou ta vin ba mwen ti masay la. Non m poko gen dòmi. Humm se sa m pa renmen avèw la wi. Monchè gen bagay son derespektan li ye. Derespektan nèt. Mesye Louko. Kòmè. W ale epa w leve w ale w pa di. Mwen bon konnen gen bagay se derespektan yo ye. Ebyen wa eskize men pa fòt mwen tande. Ebyen pa gen pwoblèm non man Jeje. Ebyen ok. Ok kòmè. Sa yon wont li ye wi la. Sa yon wont li ye. ye pou mwen la nan kay sa la wi. Lè James vini pou m pale avè l de sa k pase. Yon wont granmoun sa fè moun nan. Ou wè lè moun annafè avèk vye Man Jeje! sa yo. Wi! Pa gen moun deyò a ankò? Non. Ah, ok. Humm, konnen nou pa ka pa fè ti pale. Bon, Man Jeje, ou pa wè sa ki pase la? Bon, se kon jenn gason an tande pitit gason m nan ap vini an, se lè sa li pote ti kòb la ban mwen. Ou pa wè se on kòb nou te gentan pèdi, se pran e t ap pran l. Wi, sèlman sa, paske vre m pa t janm ta panse sa, men ou pa pou fè sa w fè a, sa se Ah, Man Jeje, alò mezanmi, ou pa tande kisa l retounen di ankò? Sa fè lontan yo te bay kòb la pou l te pote ban nou isit la. Gade kòman nou ye isi a. Si pou nou fè on bagay lè m pa andeyò, se nan penitans. Yo pote ti kòb la depi lontan, li di nou sa la. Ou wè se kounye a yo oblije vin pote pandan gason m gen pou l vini an. Wi, e sa l ye, men Ou pa tande demen si Dye vle gason an p ap antre, jodi a li vin pote ban mwen. Wi, se sa, men ou pa t sipoze leve pou kite mesye pou la, pou antre anndan, sa pa lojik. Men ou wè mesye Louko ki t ap pale di konsa kòman li te razè, li bezwen, sa m pa te ka, se pa, e pa ke lajan pitan an. Sa se gason an ki voye ban mwen. Gason an ki voye ban mwen. Ebyen, e kisa n ap fè la kounya? A men, w ap ban m lajan m sere? Sere. Paske mwen ka pa pran pou pa M ap rantre. Jodi a la, gen lajan. Jodi a la, ou konn kisa k pral fèt la? Lanmou lajan k pral fèt. Man Jeje, rantre m al kouche. Al benyen, tande granmoun. A, Man Jeje. Benyen? Wi, al benyen. A, pa nou benyen kounya. Se lanmou lajan ki pral fèt kounya. Al benyen, al met lajan anndan pou. Man Jeje, m ape ba ou, m ape ba ou. Jeje, m ap al fon dòmi, m pral kouche. Ben, ok. Kabann nan tout bagay nan pye w kouche. Genlè w pa menm benyen menm. M te sann w al benyen. Ah Man Jeje, kounya pa gen afè benyen, gen lajan. Se lanmou lajan k ap pral fèt kounya Man Jeje. Desann pou w al benyen m di w. Ah Man Jeje, W ap sal dra sou ou konnen depi w wè m vin kouche konsa depi gen lajan ou konn kisa m bezwen. Gad kòman yon granmoun pa pwòp mesye, yon granmoun salòp. Vin ban m afè an mwen Man Jeje, vin ban m afè an mwen. Vin ban m afè an mwen. Ah Man Jeje, ah. Ou pa bezwen nan pale anpil, bon. M ap sot deyò, m al dòmi deyò, si w p ap desann kabann nan, bann nan pou al deyò. Bon, Man Jeje, si se pou lajan, ou pa bezwen nan, ou pa bezwen pou, m ap ba w 500 goud, ou mèt vin kouche. Se kiyès? Genlè pitit gason nou an wi. Ah bon, talè m ap vini. Pòt la frape isi a la. Oh! Men gason mwen! Men gason mwen! Kòman sa ye, papa? Ou bon? Mezanmi, ou konnen. Dakò. M gen doublòn ansanm avè m la, e doublòn ki te sot chèche m la. Ou konnen ke. Se ti jennonm nan sa. Wi. Ki te pase isit la. Wi, e l dèyè mwen paske. Mezanmi, gason mwen. Ou konnen se li ki gen. E manmi, kot manmi? Bon. Fò ta chita la. Non, men m poko ka chita paske fò m voye doublòn ale. Mwen gen, m pral wè si m al dòmi paske m vrèman fatige, m santi m pa byen. Papa, nou pap ka rete twòp pale non, fò m ta fè doublòn vin ale. Doublòn, mèsi anpil, m al mete l la apre. Gade, demen si Dye vle. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ale repoze w tande doublòn. E, tande non, kòman manmi ye? Bon, madanm nan pa pli mal. Ok. Bon, ou konnen, nou la, n ape lite. Ok, ok. Ou konnen depi w pati a, bon. Papa, dakò. Pwoblèm konsa, bon, nou gen anpil bagay pou n pale wi. Pa pito m ta rele madanm nan. Non, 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 pa gen pwoblèm. Bon, m ale sou papa, mwen kite m. Anben, ale non, gason mwen. Dakò. Lè w leve, bon, n a fin diskite koze nou. repoze. Ou mèt al repoze pou m al wè si m a fè ti koze paske m vrèman santi m pa byen. Ok, ok, gason mwen. Sonsonn ap dòmi? Sonsonn ap byen dòmi. Ok, dakò. M pral eksplike w yon dènye bagay. E, sa pase, di m. Ah, si w ret chita lakay ou e ou konnen, mwen menm pandan m pran lari a gen kèk bagay m wè. Mwen sa m te di w la, wi, m te di w misye ap bay avè. Men manman w, wi, men manman w, Sonson, men manman w, degaje w, Sonson. Ou ap pale, anyen serye non papa. Ou ki misye? Enben, ret chita lakay ou, w ap savwa. A pawòl. Se pa sou anyen frè. Mwen sa m wè la misye ret serye pou l vin manti. Blòfè. Blòf, blòf, blòfè nèg yo ye. Lè nou wè m ap byen vire nan vil la, n ap konnen. Misye ret serye pou l vin manti. Mesye. Ok. Ou toujou konsa wi. E lè m ap byen vire nan vil la, n ap konnen. Depi lontan misye konsa. Misye ret serye pou l vin manti. Aparans nèg yo ap bay la. Aparans plis blòf. Rezistans y ap bay. Aparans plis blòf. Anben, e plan nou, e plan nou nou genyen nou menm. Non, e pa plan, bon, se sa w. M p ap di nou anyen. Bon, se sa w pou remèt mwen la wi, men. Bonjou, bonjou. Eskize m, fòt mwen, paske gade, m konn soti jwenn nou la, dòmi tèlman kraze m. Bon. Gade kòman je. Gade, si byen avè m atò. Kòman nou ye la? Teknoloji, gad teknoloji, ti gason kòman w ye? M kontan wè w wi, teknoloji, al chita la, tande. Al chita nan bò teknoloji. Bagay sa m pa vle wè nan kay sa, teknoloji sa. M di teknoloji paske m konnen papi gen pwoblèm avèk sa. Kòman nou ye mesye, nou anfòm? Nou tout nou anfòm wi la. Ti gason m gade mayo papa li sou li. Li. E gason mwen an wi, e gason mwen an. Sa e frè pa m. Kèman! Blackman! Nèg yo renmen lè yo di Blackman. Kòman nou ye? Sa k pase menm? Ok, bon. E jodi a la, m santi m kontan paske nou tout nou gentan prè la. E m te vle fè ti pale ansanm avèk nou tou pou m di nou kòman ke vwayaj la te bon. Vwayaj lòt bò sa a, li bon vrèman. Sa m al fè a, m kapab di ke m reyisi nan sa ke m t al fè a vrèman. Men sepandan, bagay yo pa t bon pou mwen papi. Jan w t ap di m ou te fè rèv la, egzakteman se konsa. M te mal alèz. M konnen sa gason m. M te mal alèz. Paske lè m rive lòt bò a, kay moun ke m te ye a, se lakay li m desann paske m potko lwe kay, nou konnen ke m potko lwe kay avan. M tèlman bon move jan lòt bò a, misye tèlman bon move jan, e misye vin gen pwoblèm tou afè afè yon fi ke misye te genyen. Ou sonje m te pale bagay sa avè w bòfrè? Ya m sonje sa. Donk bagay sa te tèlman konplike pou mwen. Donk lè sa a, m vin tèlman santi m vin gen pwoblèm nan moman an, m te jis vle vini menm. M t ap rele Bendji pou m wè si m te kapab jwenn avèk, si Bendji te ka ban m kontak moun li lòt bò a tou, m pa t ka. Donk jis m vin fè lòt fòm kanmenm, epi m vin al lwe kay, m vin soti pou bagay yo vin anfòm mwen la. M pa bezwen fin pale de tout istwa a kijan ke l te ye. Men. Men, yon moun k ap pati al nan peyi etranje, al nan kèlkeswa lòt peyi li ye a, manmi m p ap ba w manti, li enpòtan pou w te ka menm ret lakay ou sou papa. Paske, ou wè jan nou alèz lè nou ann Ayiti la, jan nou alèz, lè w lòt bò a pa alèz konsa. Paske ann Ayiti ou mache lè w vle sèlman dyab ou pè, avèk vòlè kèk kote, men lòt bò a tèlman gen prensip, lapolis ap arete w kon sòt de lè w pa ka mache, tèlman gen prensip, kòmsi ou vin, ou vin m kapab di anprizonye nan moman sa yo. Gason mwen epi papa w yo t ap vin arete papa w, ou konn papa w pa renmen chita lakay. Ba, m konn sa vrèman, men fò m di w, Ayiti gen kesyon de bagay dyab. Si se pou dyab vrèman, ann Ayiti la, m konnen ke ou p ap pè. Men lòt, men nan peyi sa w tande Japon an, se prensip ki gen nan peyi a, lwa ki gen konsa konsa. Se konsa l ye. Gason, an palan gason, e fi m nan vin wi. Gade. Bon, mesye fò m di nou sa, e Black, e Blackman, Kerman, e nou tout nèt, fò m di nou, Bendji, Derline, Manmi, Papi, pitit gason m Sonson premye bagay. M vini pou m di nou lòt bagay. Mwen menm m ap ankouraje nou tout se kontinye avèk lekòl, avèk edikasyon, se sèl bagay ki kab ede nou arive reyisi kanmenm. Mwen vin la, m p ap rete, m prale ankò, m pral touswit. M pral touswit. Rezon koz ke m prale m poko tèmine avèk karyè m. E m jwenn travay tou. M ap travay, fòk mwen ale pou m kapab al travay, tou sa yo ladann. Donk fòk m ale, m al travay. Men sepandan, mwen estime ke m ap mal viv lòt bò paske m fèk lwe kay. M lwe yon kay lòt bò a la, yon gwo bèl yon gwo kay lòt bò kote m rete, m ap viv lòt bò, men m bezwen Sonsonn pi pre m. Si m bezwen Sonsonn pi pre m, kounye a m bezwen Sonsonn pi pre m, sela vle di ke fòk Sonsonn al ansanm avèk mwen lòt bò a epi l ap kapab, nou konnen kòman l ap avanse tou, li kapab kontinye etidye. Men nou menm tou mesye, nou menm tou, nou pa gen pwoblèm non. Sonsonn pral avè m, nou pral lòt bò. Se pou sa menm vini pa prete non. Èske. Cheri, èske kisa k pase e bòfrè m pa t di w sa deja? M pale avèk bòfrè m, m te di nou prale. Ou pa deside ale? Non cheri, li prale, li prale. Manmi, papi, bay mo pa nou, bòfrè. Fè bon bagay ou ka fè. Kounya la, si sè m pa vle yo pral avè Jameson. Ou pral avè l ni sè m ni Jameson, li pa pwoblèm. Ebyen, mwen se sa m te vle di, e sa m te vle di la, e man Jeje, so, bèl kesyon wi li poze la. Ou pa M konprann ou Nene, m konprann ou, men se jan m di ak bòpè m, kesyon de ale lòt bò, fòk premyèman, gon bagay ke nou dwe konnen Milton, tankou jan m toujou di, e manmi ak papi toujou di l, si manmi m ak papi m yo te kite, mwen menm ansanm ak mwen menm m pa t ap kontinye la jodi a, m panse ke m pa kwè ke m vrèman gen pwoblèm ansanm avè w. Apre bòpè. Oh, men toutafè nòmal. Mezanmi, Berline, oh, Berline, papi, Berline pa vle anyen. Berline, èske ou pral ansanm avè m, Berline? Èske nou prale? M panse ke li enpòtan konnen ke nou chwazi Alphonse. Dayè nou pa t janm te pran. M panse ke nou poko janm te pran desizyon. Li enpòtan pou nou pran desizyon. M panse ke se sa. E, Sonson. Nou prale. Dakò? Manman w pa vle, men nou prale kanmenm. Dakò, Soso? Dakò. Dat mwen dat ankò, m repouse ale. E, bon, m gen bagay m pote pou nou la tou wi. Kado ke m pote pou nou yo la, yo la. Talè konsa ke papi pral. Alò, manmi, paske nou nan papi ye. Sa vle di pote pou nou, nou pote kado pou nou. Waw, waw. Lè li di pot kado pou nou. Ou konnen bagay ka pot kado pou ou, cheri. Bon la sipriz li ye. Sipriz. E kado ou konnen lè w kado pou ou, cheri. Kado pa w la la. Li ka pa vle nou wè l, men nou pote kado pou ou ki vrèman diferan avèk tout moun nèt. Surprise. Ok. E Man Jeje, ou tande koze yo wi, Man Jeje. Non, m voye lajan pou nou, m voye lajan pou nou deja. M fè pou nou, men kounye a, se Nèline. Nèline, m pote kado pou ou, Nèline. Bon, m al ba ou kado a Nèline. Nèline, fò ta fon ti kanpe avan. Ok. Fon ti kanpe. Wi, m pral pran kado a. Mwen kanpe, kanpe, m pral chèche ba ou. Kanpe, kanpe, Nèline, kanpe, kanpe. Hey, ay moun kado, se sa nou. Kado, kado. Hey. Ok. M te di nou, m t ap pote kado pou Nèline. Men kado ke m pote pou Nèline. Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Spesyalman avèk ou menm k ap swiv istwa sa ansanm avèk nou, nou salye w. Istwa sa baze egzakteman sou teknoloji. Teknoloji a, lè w gen yon pòtab nan men w, kèlkanswa pòtab ke w gen nan men w, ou kapab fè nenpòt bagay avèk li, pou pa sèlman rete sou rezo sosyo yo, w ap voye ale, voye lòt bò bagay ki pa gen enpòtans, men nou kapab fè yon pakèt bagay ansanm avèk li. Nou kapab wè Jamesley li menm, se nan yon rèv vrèman Jamesley te ye. Donk Jamesley te gen yon bann vizyon, yon bann bagay ke li te vle fè. Lè misye reveye l wè se nan yon rèv li te ye, li pa gentan marye avèk Nerline ki se yon fi ke l renmen. Èske Jamesley pral jwenn yon fi konsa vre kwè Nerline vrèman nan vi reyèl la vrèman? Oubyen èske l pap jwenn li? Humm! Nou pral swiv èske pap gen yon dezyèm pati nan istwa sa ki pral dewoule pou eksplike nou plis toujou. Lè w gen yon smartphone nan men w, gen anpil bagay ou ka fè avè l. Teknoloji.